machè. Woz mwen egzajere. Tonton pa ka fè sa. Kòman pou l pase byen yo tout sou non Jan Bèna? M pa konprann. Si l pase yon pati sou non Jan Bèna, yon pati sou non pitit li an, omwen sa te ka bon, men l pa ta ka pas pran tout byen an pou l pase sou non Jan Bèna. M gen pou m al pale avè l, pou m al moutre l kèk bagay, kòmsi se nan dòmi l ye, oubyen si zye l ki pa klè, pou m eklere l mwen menm. Bagay sa pa fè m byen menm. Bagay sa pa fè m byen. Bon, kòm m vini se jis pou te ka ban m yon konsèy, paske sa pa fè m byen, jis pou m te ka santi m plis alèz ansanm avèk tonton. Anben wi cheri, ou konnen depi lontan nou zanmi, ou toujou ap rakonte m tout sa ki konn pase, ou konnen mwen menm se manman konsèy ou ye. Senpleman kisa pou fè? W ap toujou pale a tonton w, ou p ap derespekte l, men toujou pale avè l, moutre tonton w gen kèk bagay fò zye l ouvè pou l pa pran ladan yo. Mèsi anpil wi madanm, mèsi anpil pou konsèy yo. Ou konnen l gentan fè, li gentan ta, m prale paske m pral prepare yon bagay pou tonton m. M panse nan semèn nan m ap rele w pou m te ka pale, pou nou te ka pale plis sou bagay yo. M pa gen pwoblèm avè w cheri. Fòk mwen ale pou m al kot Rosemon vrèman, paske m te konn tande manman w ap pale anpil bagay. M bezwen konnen pou m al eklèsi, pou m konn kantite bagay toujou. Enben cheri m nan, ou pa ka rete l gentan twò ta, fò w al fè yon bagay ba tonton w. Ou konprann mwen? Men e jan m di w lan toujou kontinye jan w te konn rann li sèvis, lave pou li, ba l manje jan w vle. Ou pa bezwen rele m, m ap rele w pandan semèn nan, mwen menm mwen pral lòt bò a, m pral kot tonton w pou m konn anpil bagay. Ou konprann mwen? Ebyen ok, dakò. Ebyen cheri. Bagay yo pa fè m byen, m panse se ou menm k ap kalme bagay yo. Ou pa bezwen pè ma chérie, ou pa bezwen pè, m prale, m pral pale a tonton, tout bagay ka regle cheri m nan, ou pa bezwen enkyete. Man, sa k ap fèt? Ou konnen n ap gade, n ap travay anfòm menn. Mwen machandiz ou pot pou mwen la menn. Paske ou konnen maten li menm. Monchè, m pote 3 kilo machandiz, men m ap ka ba w 2 kilo. Nèg yo ban m reta. Mwen gentan pale a Chelo, Chelo di m konsa m mèt tèt frèt. Ba yo pa ka fèt an kouri ou konnen. Jan de bagay sa yo, kòman yo fèt menn, kòman yo mache menn? Monchè, Mak, ou konnen mwen m s on nèg ki gen anpil kontak. Monchè. Tout kote nan peyi a se pou mwen depi ou konn kote dil ap sòti, rantre e pou mwen. Poze w menn. Poze w, m ap rele Ipolit. Fò m rele, m pral rele Ipolit kounya, m di. Hey, 2 kilo man, 2 kilo. Poze monchè a, ou konnen m pa ka blo w monchè, sa w ap fè m la menn? Alo, Ipolit. Yo. Sa k ap fèt? Bòs mwen. Nou poze wi la. Menm bò Jaèl la m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou bòs mwen. Enben ok, m ap tann ou kounya la. Dakò, m pral, m pral la, m pral deplase la. Enben ok, fè vit wi menn. Ok. Dakò, ok, tchaw. Tchaw. Ya. Ou konnen Ipolit m pa ka blo l menm. Ou piti k ban m bon sèvis. Men fò pa bliye lari a chaje trèt ladan. Paske pa bliye nèg polis yo bezwen pran kontwòl nou tou. Se poutèt sa m di w lè w nan lari a, fòk ou fè pridan. E pa nèk ou jwenn yon dil, ou tou pran lari. Sa m di w la, lè w nan lari a, e pa ou nèk pran machandiz ou pran lari. Non, ou mèt poze w. Ou pa toujou nan lari a, aprè sa. E sa k fè kounye a la, m gon bon grenn avè m. Wè ti dominiken sa w ap gade la. Bon, bon sèvis. N ap pale de reta yo. Dezyèmman, n ap pale sou salè nan. Epi twazyèmman, n ap pale sou nouvo chèf Anderson, nou fèk vin avè l. E, men avan, m vle tande chak grenn nan nou, e opinyon pa nou. Bon, kòm ou pral pale de salè nan, donk, m ap tann epi si gen plis m a di. Mwen wè w vini ansanm avèk yon nouvo chèf, mwen byen kontan, epi tou w ap pale de salè lan, reta yo. M ap fè efò pou m vini chak jou epi pou m rive alè. Mwen menm mwen pa gen oken pwoblèm avèk salè lan, avèk an reta e lòt bagay yo tou. Sèl pwoblèm ke m genyen se ke anndan vrèman fè cho. E ke lè nou anndan n ap fè manje, nou te ka klimatize anndan pou nou, paske lè nou anndan an, nou vrèman pa alèz. M tande nou tout, m tande sa nou tout di, BK ap responsab pou l klimatize tout anndan pou nou. Moun ki konn an reta yo, silvouplè, silvouplè, lè m t ap bay kontra, kontra a te di 10 è. Se pou sa m mete yon nouvo chèf, e ke nou an reta jou sa nou p ap travay e mwen menm m ap touche jou an nòmalman. Paske nou pa malad, nou pa gen anyen. Ok? Bon, jiska prezan, jou a tou touche, sa vle di yon moun ou konnen ou te rive an reta, ou konnen ou pa t vini, ou mèt konnen y ap retire nan kòb la. Pa panse menm kòb la ki pral vini sou wout ou, nou pral depoze, so nou gentan, menm si ou wè nou pa di nou anyen, sa k ap fèt la, men nou konnen, pa panse ke nou wè nou pa di nou anyen, nou pa fè yon apèl sou sa, so nou konn tout sa k ap pase. Epi, moun ki te malad nan pye a, w ale lopital, ou manke jou an, lè w vini w ap prezante papye medikal lan bay nouvo chèf la. Se konsa, ou malad, w al lopital, w ap prezante. La, nou gon ka, nou p ap touche jou an. Èske nou konprann? Men depi w pa prezante papye a nòmalman, m ap touche jou m kòrèkteman. Anderson, m kwè ou tande sa yo di a? Wi, m konprann, m tande tout sa yo di a, byen ke m pa t la depi avan. Mwen vini, mwen tande tout pwoblèm de reta, de manke jou, de klimatizè a, de chalè a. Bon, m byen kwè nou konnen depi nan sèvi nan kwizin, fòk gen yon ti van k ap pase nòmalman. Nèg sa yo bay reta, fò pale a nèg yo bay nèg sa yo bay anpil reta. Ann avè l. Ou konprann? Pase. Son los chiquillos pesados. Yo, décale pasó. Yeah, pa. Yeah. Yeah, pa. Bosman. Yoli. Bosman, trankil la, kòman w ye? Sa k ap fèt? Wi, bosman. Anfòm? Nou la, n ap gede w, n ap swiv, n ap mete w konnen. Ou konnen m te pale avè w? Ya, sa tonbe mwen. Tout bagay oke. Tout bagay oke? Ya. Ou konnen, mennen bagay la nan bòs la. Paske nan bòs la, se li k ap jere tout sa, pa di nan moun, wè. Pa di yo kwè nan bòs la. Non, m pa janm pa kwè, ou konnen. Gen moun nou ba nou blòf. Pa fonksyone avè menm afè a, baz. Li konnen nou konn ak kiyès ou ye. M kwè nan bòs mwen. Ou wè kilo sa? Sa bèl anpil wi bòs la. M ta swete l bèl nan men m tou wi. M pap blo bòs mwen. Si m blo se kòm si ou pral fè tèt mwen, m pa bezwen bal bal tèt la papa. Enben ok. Pa gen pwoblèm, mwen fini avè nou, m mèt lage paske m gen. M pa fwote non bòs mwen. M pral pale a misye la menn. Pa gen pwoblèm, jere m ba ou bòs la. Nenpòt bagay, m la pou sa, m ap jere w. Lage cha yo. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M pa fwote non. Dakò. Respè bòs mwen. Ya. Ou konnen ti mesye yo, m pa ka blo yo. Konprann, Wè sa m di w la menn, m pa ka blo ti mesye yo. Paske ti mesye yo menn, e yo menm menn k ap ban m bon sèvis nan lari a bay. M pa ka bloke ti mesye yo menn. E ban m pati pa m nan kounye a, men n ap tann machandiz k ap vini an, men bon, pa gen pwoblèm, m te di w e 2 kilo m ap pote, e 3 kilo te, m ba nèg yo 1 kilo menn. Oh, kote w te ye? M t al kay Titi a, m te gen yon bagay pou m t al pale ansanm avè l. M te rive kote l la. Bon, m pral di w yon bagay. Men si m nan lakou ansanm avè w, m se tonton ba ou. Men si w ap sòti, kòman m fè pa konnen si w ap sòti? Tandis si mwen menm se sòti m pral sòti, m konnen w la. Ou t ap dòmi tonton, ou gentan konnen m pa t ap sòti san m pa di w. Ou t ap dòmi, m pa t vle reveye w, konnen ou pa t santi w byen, m te jis kite w ap dòmi. Men non, nan toulèka, m pa gen pwoblèm menm. Bon, li mèt son, li mèt se ou ta ekri yon ti papye, men si ou ta Eben, sòti. Eben ok tonton, m p ap fè sa ankò. M p ap fè sa ankò. Bon, pwoblèm an pa twò la, se sòti m pral sòti la, paske ou konnen pil bijou yo kite m te voye yo Etazini, bon, plis afè bagay pwoblèm maladi a, yo oblije voye yo ban m la. Bon, se yo menm m pral chèche la pou m al tcheke jandèm nan la, wè si te ka ban m youn, wè si m te ka. Wè si l te ka brase w, paske ou konnen m pa kite bagay fèt. Ou konn kòman bagay ye. Wouyy Toto, wè, bon, m pa ka di konsa si w vle m byen avè w non, paske m p ap janmè byen avè w, men afè Jan Bèna pa pale m, pa pale m de afè Jan Bèna Toto. Poukisa? Non, ou gentan konnen, m pa renmen Jan Bèna, m fini. Sa vle di, fason Jan Bèna ye a, Toto, ou gen pou w wè kiyès Jan Bèna ye. M pa vle retounen sou sa, paske mwen avè w nou te pale sou sa yo deja. M pa vle retounen, tounen, tounen. Tout tan pou w ap di konsa, oh, Victoria pa renmen Jean Bernard, Victoria pa renmen Jean Bernard. Non. Bon m di w bagay, Toto, talè, bon m di w bagay. W ap swiv, ou fè konnen e ou pral bay Jean Bernard regle tout bagay pou ou. Antrepriz, sesi, sela, e empresa, tout bagay sou non Jean Bernard, pa vre? Wi. Pandansetan, w ap wè menm Mitch, Li oblije kreye pwòp biznis pa l. Poukisa? Restoran l ap mache paske l wè ou pa enterese. W ap konprann. Si Mitch te e pitit ou tonton, pou di m konsa, ki moun w ap bay jere bagay li yo pou li? Jean Bernard. Men rès 2 kilo a menn. Ou konnen menn. M pa ka blo Jaël monchè. Francisco, vin la eso. De la buena, jefe, de la buena. Ya, ahora tiene que llamar a los chiquillos para ver cómo vamos a hacerla, ¿eh? Al tiro llamo a los chiquillos y despachamos esto. Apre sa, m a lòt machandiz la, depi l vini rele m. Jaël, ou mèt poze l. Ou wè sa m di w la. Ou konnen mwen menm m fè w konfyans Marc. Avè w depi m di w m ap mache avè w, m avè w. Ou mèt poze. Men fò w ban m plis wi nan sa k ap vini an. Non, ou mèt poze monchè. Tèt frèt. Ou mèt trankil. Enben. Nèg pral lage la wi men. Pa gen pwoblèm. Nenpòt pwoblèm ki genyen m di w rele m. Pa gen pwoblèm monchè. Pase Kolonbi pou mwen epi kontak la. Chofè m nan deyò a. Di w pa mache a nenpòt moun. Mwen poze. Enben tèt frèt. Pase kòmèt misye deyò pou mwen. Ok. Ok, yes. E m kwè ke tout bagay ap antre nan lòd. Mwen menm ansanm avèk Mitch nou te prepare kèlke feyè pou nou. So, m espere ke n ap li, n a konprann. Sa e papye n a li, apre sa n a. Talè mesye, poukisa papye sa? M kwè ou konn li, m kwè ou wè kisa ki make ladan. Ou ka ban mwen yon ti eksplikasyon? E m kwè ke ou rive an reta nan travay la, pa vre? M pa kwè m ap pral pale sou sa yon dezyèm fwa avè w. Sa se kat molestasyon m ba nou. Ou wè mwen pa bay Samy? Paske l toujou fè afè l byen, l toujou fè afè l dwat. Men nou menm mwen pa nou. Mwen p ap avize nou sa ankò. Pwochèn fwa, se revoke m ap revoke. Dakò mesye Niko. Ebyen medam m kwè nou fini wi. Nou mèt pran travay. Ou konprann? Li poko marye avè l. Jean Bernard k ap jere. Se pitit ou pou bay jere yo. Lè li menm li vin marye ansanm avèk Jean Bernard, Jean Bernard ap vin fè yon sèl ansanm avè l. Ou wè mwen menm m pa gen tan. Afè inivèsite a, m pa gen tan pou m al nan jere biznis. M pa di pou ta mete yo sou non m non. Mwen pa gen pwoblèm. M ka mete w sou non m, se pitit mwen. Men, m mèt di w se yon pitit ou ye pou mwen. Men m pral eksplike w yon bagay byen. Pwoblèm ka rive genyen e Victoria, paske e pa bay m pa ta bay Mitch jere bagay yo, men pwoblèm ka rive konbyen konnen fanm nan li menm li toujou fanm son fanm ki kon di granmoun yo konn di a la son bèt ki gaspiye, men m konnen si m bay Jean Bernard jere bagay yo m panse ke bagay yo pap pèdi, men Mitch plen zanmi ou pral tande se si se lòt bò la se sa, men m konnen Jean Bernard kontwole tout bagay. Enben Tonton, ou mèt pote yo bay Jean Bernard. Non wi non, m ap ba li yo. Pote yo ba li. M ap ba li. Enben mwen m ap antre. Bon, lè fini tout bagay sa yo, piti fin nan la gen pale pase. Enben ok. Antoulèka tonton m p ap rete non, m ap monte paske m gen yon devwa m pral fè. Enben, e pandansetan ke m ap di sa, èske ou wè chofè a deyò a la? Chofè, ki chofè, chofè la? Ya. Tonton m gon bagay pou m di w wi. M pa, gon bagay chofè a fè m pa renmen sa l fè m nan. Ah ebyen Victoria bagay sa yo nap gentan kontwole paske tèt mwen cho la, tèt mwen cho bon m pral dèyè Jean Bernard la paske tout afèm nan lari m pral dèyè Jean Bernard Tonton tonton Jean Bernard Non Jean Bernard Ok Tchaw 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 Ok. Ya tú sabes todo lo que tienes que hacer. Sí, la plata y todo está listo. Oye, ¿has pensado lo que te dije sobre los colombianos? Ya. Porque igual es poco, cada día te traen menos. Te traen... Sí, pero la otra semana más me va a traer más. ¿Cachai? Entonces, está bien si no te trae unos 8, 10 kilos. Hagamos trato con los colombianos. Ya, ahora voy a hablar con Mac porque los 2 kilos muy poco. Sí. Ya. Vamos a hacerla tranquilo, hermano. Ya, recuérdate de Hipólito. Quieren como darnos de baja. Yo, Sona, men. Di m non, men. Bòs la lage bagay la pou nou, wi. Anben, sa w konnen, n ap bat pou n jere bagay la an byen. Men li te pa di m pran lari avè bagay sa yo sou mwen. Anben, si li di w pa di w pran lari avè l, w ap jis ban mwen pou m ale avè l epi ou menm w ap lage pou kò w. Men pa blo blo men. Ah, m pa ka blo monchè, nou p ap brase lontan. Brase lontan, men se vre, m konnen w monchè. Kote m ka blo bòs la, m pa ka blo men. Pase w avè m lontan men. Just ban m bagay la. Frèt tèt, frèt kolòn. Ya, anben, nou lage chaje. Ya. Sitwayen, se detektif Cameron, ou kapab idantifye w silvouplè?